Kisa w fè pou manje? Sa vle di ke m ka fonksyone a yon nèg m met kapòt pou li epi l ban m kòb manje. Yon jèn tifi konsa, lè w ap gade l, ou wè se yon timoun ki ta sipoze lekòl, pa vre? E se yon timoun ki ta sipoze ap prepare avni li, demen, pou l gen yon lavi miyò. Men, pou lemoman, opsyon sa lavi ofri l lan, petèt demen l ka regrèt, li ka santi la pa plas li. Men pou lemoman, li pa wè anwo, li pa wè anba. E se sa l fè pou l manje. E menm pou lè l bezwen achte yon grenn bagay, pou l tou achte l. Vi l ap mennen an, se pa yon bòn vi. M pral envite w koute pito avèk pwòp bouch li k ap di w men kisa l ap fè. Kòb manje nou. Ou gen konbyen tan rete la? Oh, m gen anpil tan la. Ou gen. Manman m mouri. Yo! Manman m mouri, m tou vini. M vin la cheri ti kòb manje m ap defann. Gade, enben, gade banm fason ou pale avè m. Wi, ou kòman ti kòb manje a? Wi cheri, kòb manje m ap defann. Men moun Senmak. Lè m bezwen yon bagay pou m achte l. Moun Senmak ou ye? Wi. Kot nan ki zòn ou rete? Mwen, m se moun Sen Michèl. An, ou vin ret Senmak? Non, mwen m se moun isi li ye. Kounye a la, ou pa gen kote pou w al dòmi, donk ou dòmi nan simityè a. Pa kote m pa gen dòmi non, mwen k vle dòmi anndan an. Ou pa pè? Non. Kisa w fè pou manje? Sa vle di ke m ka fonksyone a yon nèg m met kapòt pou li epi l ban m kòb manje. Konbyen kòb konsa? Li ka ban m 200 goud, 50 dola. Si l nan otèl, li ban m 100 dola. Lè konsa ou soti al manje deyò? Wi. Men kote w dòmi la menm? La mwen dòmi avèk yon lòt ti dam ki avèk. Ok, ok, ok. Men gen anpil moun tankou w ki ap dòmi la? Wi. Yo ka gen konbyen konsa? 4 moun ou 5 moun k ap dòmi la. Tifi? Wi. Ki laj ou gen? Gen tifi kòm gason tou. Ki laj ou gen? Mwen m gen 17 an. Ok. Men w ap fè sa lontan? Wi. Kòman w rele? M rele Rose Berline. Dakò. Li se yon timoun ki trè janti, ki pa ni maledve. Ni m p ap kritike l, ni m p ap pale l mal. Ou menm tou. Si w rekonèt li, ou wè w ka fè yon jès avè l, fè sa pli vit ke posib. Demen pou l pa regrèt. Pozisyon l ye a, se si ke se pa sa l ta renmen ye. Men se sèl opsyon lavi ofri l, bon, li oblije fè l. Si w kapab pote soutyen w pou li, pa neglije fè sa, pli vit ke posib. Babay tout moun, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou w ka jwenn tout videyo m ap poste yo.